pote yon lòt bèl videyo pou nou. Jodi a, mwen pral fè makawoni salad. Byen fasil e san konplike. Byen, byen, byen fasil. Ou menm k ap gade m kounye a la, si w poko abòne avèk chanèl la, silvouplè fè sa pou mwen. E ou menm ki deja abòne, byenveni e mèsi anpil. Pa bliye, pataje avèk zanmi w, fanmi w, tout ras ou nèt. E pa bliye abòne avèk Sa k ap fèt Philly TV e new channel mwen genyen an. Nouvo, nouvo channel mwen genyen an. An nou gade ti videyo sa m vini avè l pou nou jodi a. So, dlo makawoni an ap bouyi, m ap sèlman mete makawoni an. Lè mwen t ap mete dlo an, mwen mete yon ti lwil ladan l avèk sèl. Sèlman sa. M pa konplike li. Kounye a w brase li pou tout pran dlo a. Epi w kite l bouyi pou l kwit. So m ap koupe yon ti zonyon mete ladan l. M p ap fè l konplike paske nou pyès pa renmen l konplike. Nou fè konsa, veye dwèt nou. Paske nou pa chèf. Se chèf ki fè l byen vit. Mwen m pran ti san mwen papa. Pou m koupe li. Alright. Ok. Jan l ap bouyi an la, nou kapab wè li gentan kwit. Li lage kò l kont pou m kapab vide li kote m ap vide l la. Epi pou m fè li. Ok. Alright. Li pa ka twò kwit, si l twò kwit, li p ap gou. L ap twò mousa nan bouch ou. So, ok, mwen mete zonyon an ladan li. M te ka mete piman dous ladan, piman vè a, piman wouj lan. But timoun yo pa renmen l konplike. Epi avèk sa yo renmen nan se avèk spam nan. Kounye a la, nou pral mete mayonèz la avan. Lè n fin met mayonèz la, kounye a nou mete spam nan epi fini. Se yon bagay trè fasil wi. E dènye fwa m te fè l la, mwen te fè li avèk tuna fish, dènye fwa m te fè l la. But kounye a la, se avèk spam nan m ap fè l. Ou ka fè l avèk janbon. Ou ka met sa w vle ladan li. Kenpòt vyann ou vle. E konsa tou, li prè pou manje tou. Konsa li gou. So, vyann nan nou pral mete la kounye a. Ok, so kounye a mwen mete spam nan. Kounye a la, tankou m wè l manke yon ti mayonèz. M ap mete yon ti mayonèz ankò. Li gen bon gou, spam nan gen bon gou. Bon bagay. Epi nou ka mete yon ti parmesan ladan l. Parmesan. Tou piti ladan li, parmesan. Gen anpil jan ou ka fè afè ou, mete sa w renmen. Ah, mwen menm wè, si mwen te renmen tomat, m te ka mete tomat, ti tomat piti yo, ok? Ti tomat piti yo, ou just lave yo byen lave, lage ladan, epi ou mete nan asyèt, bay mari ou, bay madanm ou, bay pitit ou, epi ou manje byen tou, wi, sa w tande a. Ou ka met yon ti cayenne pepper ladan li. Pou l bay yon ti spicy gou. Byen gou. Ok. Ou mete yon ti lay ladan li. Ok. Byen gou. Epi kounye a ou mete yon ti pwav ladan li. Ok, apre sa ou brase tout ansanm. Epi, ou fini. Men ni, apre sa, ou kouvri l la, ou mete l nan frijidè. Si w gen frijidè, ou pa gen frijidè, ou kite l deyò pou yon bon 30 minit avan ou manje li. Oh, oh, koupe dwèt. Se koupe dwèt l ap ye.